Hello mes amours, kòman nou ye, èske nou anfòm? E antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè nou tande Rachel gran fanm lèkti ekriti an ki vin kase mete nan lavi asasen yo ki touye demwazèl lan ki se Evelyne. Ah sa vrèman fè tout moun mal mezanmi, sa vrèman fè tout moun mal, ou mèt te manman ou mèt pat manman sa pa ka pa fèw mal, paske asasen sa yo pa gen kè pou yo kapab fin touye pitit moun nan aprè yo lagel sou yon pil fatra. Jis avan m kòmanse, m ap pran yon ti tan m kapab salye tout abone m yo an jeneral, m renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye ede m fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt, nou konn sa de deja e da renmen nou anpil, anpil. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade m ou poko abone, m ap mande w fè sa kounye a paske ou p ap regrèt. Klike sou ti bouton wouj lan pou abone, klike sou ti klòch la pou resevwa tout videyo. Tchaw a la pwochèn, bizou, m renmen nou anpil mes amours. Nou fout pran timoun nan yo fout di nou tann lendi, nou mande 100 000 dola, yo di 15 000 dola. Kote malerèz sa yo t ap gen 100 000 dola pou yo ban nou? Ki vle di sa nou jwenn anba men nou met anba men nou epi depi yo pa pot lajan ba nou nou touye? Gade yon kaka. An verite bagay sa bon bagay sa bagay sa bagay sa tape m sou lè nè. Kaka chyen peyi sa tout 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 sèvo fin deyò. Tout moun eparpiye tout tèt pansant tout gaye Canada pran pi fò. Hein Canada pran pi fò. Men de 3 la nan etazini la ap degaje yo on bann makak on bann bananwè on bann senj nan on peyi fè peyi a tounen zou. Mwen menm tonnè boulem mwen menm nou menm menm si nou wè tèt mwen gwo nou pap pranm pou nou fout pou nou pou nou konprann nou ka fèm tounen zou non e tonnè boulem m pap fout kite plas mwen an pou nou bann grimas bann grimas se se peyi a pou ouvri pou enpe pou mechan anglouti depi apre 12 janvye m konn ayisyen tap pran leson m konn ayisyen tap chanje ayisyen vin pi mal. Pran malerèz la nou toufel nou vyolel nal lagel son pil fatra tankou se nenpòt son tankou son vye chyen mouri la nan etazini ou wè chyen pa chyen la nan etazini chyen pa gen menm konotasyon ke chyen gen an ayiti tout moun ap pale bagay la tout moun se humm tout moun ap plenn. Map gade mwen 2022 si nou pral vann nanm nou pou 1000 goud avèk yon sak diri tonnè krazem nan bouda nou se sèl sim mouri sèlman pou dyòl mwen fèmen nou pran peyi a nou fè peyi a lèd yon bann makak grimas hein ayisyen parese yo pap travay yap di pa sesi pa sela men yon pil tè gaye la nan akayè pou bannann nan latibonit pou diri nou pa kwè nan pwodiksyon nasyonal nou pa kwè nan anyen. Paske tout moun kap fè efò detwi lavi moun wap gade pitit la sourire timoun nan wè son timoun ki te gen lajwa viv on poul gen plis lavi on poul pi enpòtan nan peyi dayiti ke ke yon kretyen vivan hein sa moun sa yo ap fè nan lari a la yo menm m te di m pa tap pale vre paske paske m pa wè pale a kisal pral itil anvan anyen depi on bagay rive li pa li frape lantandman piblik nou monte nou nap pale fransè. Nou monte, nou monte sou Twitter, n ap tweet an fransè, ap di ke nou penib, nou sesi, tout se nan dyòl. Pa janm gon bagay ki pou anpeche, ki pou anpeche yon next. Who's gonna be the next? Pi fò nan nou, madanm nou, pitit nou ap viv aleksteryè. Kote ti malerèz ki gen la pou t pèdi lavi l la la, wè son timoun k ap viv, plen avni, plen espwa, w ap gade figi l pou w wè. Te kraze m. Epi lè yo di nou shit all, Trump te di nou shit all la, nou met rara deyò, nou di Trump pa ranse pa sesi, se, m ta renmen kon, m ta renmen konnen si Trump te manti. M ta renmen konnen si Trump te bay manti. Ou konprann? Ou menm ki grangou k ap fè kidnaping tou, moman fò, fò fout fè, fò fout fè larezon travay. Fò rezone! Fò rezone, men se Ayiti m tande yo plane moun wi mwen menm. Sa son plan li ye wi. Depi w pa pot lajan w pèdi. Epis kreyòl. Michael, w ap pwomete epis kreyòl anba live mwen, m poko janm goute epis kreyòl non mwen menm. Ki bagay sa Jezi? Se kwa sa hein? Hein? Se kwa sa? Timoun fèk sot nan bakaloreya, nou pran li n ale avè li. Ou konprann? Kounye a m pa bezwen wè konbyen salopri ou ap mezanmi ooh kraze mwen. Nou detwi kò l. Nou fòse nanm nan sot nan kò a, men tonnè kraze m nou pa ka touye nanm ni. M ap gade pou mwen, anpil anpil bagay, depi yon bagay pase nan peyi Dayiti, se montre vin sou Twitter, vin pale fransè, minis ap pale fransè, tout moun ap pale fransè, maleng nan pa nan bouda nou, n ap rele peze, n ap rele nou sorry, nou sorry nan djòl, ou konprann, nou sorry nan djòl epi, ou konprann, lankèt se pouswi, ou mouri pou 2 tou, 2 grenn je w. M pa konn kisa lapatri ofri pou yon moun ap mouri pou lapatri konsa. Pale kibò cheri. Mwen menm va où tu veux mais ou tu dois pale pou ki sa pou kibò la pale Ayiti. Ou lè fou menm. Ou panse bandi te ka flanke m deyò nan peyi sa. Ou genlè fou menm. Ki lè moudam. Mwen menm son moun tou pare wi cheri. Lè m konte lè jou m rive pou m ale m prale. Va où tu veux mais où tu dois. Se pou moun yo fout mwen gen konsyans. Nou pa gade figi moun, nou pa gade se si pitit malerèz. Bon mezanmi ou pa konn konbyen, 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 konbyen kont mal taye moun sa ta pral fè pou yo jwenn 15 000 dola ayisyen sa a. 15 000 dola ayisyen sa son milyon l reprezante pou yo kareman nou rele moun yo, nou pa gen plas, nou pa gen kote pou n kenbe moun. Osi nou pa vini epi vrèman vre nou pa tann jodi lendi an nou fout touye tifi a. Nou gen sou nou. Bagay sa banm tèt fè mal. Bon gen video m pa twè gen vre video lè w sot montre m la depi m fin wè bagay sa la m anraje. M anraje. Genlè lovers mwen yo pat konnen pou yo te voye video sa ban mwen. Oh oh! Gon video m sot gade la depi m fin wè video a gade m santi san bouyi wi. Eyy! Anmweyy Jezi Mari Jozèf. Kisa? Sezi bagay sa. Pa gen moun ki egzan nan yon peyi. Malerèz pa egzan nan yon peyi. Moun yo san konpasyon. E tankou se presyon y ap bay moun. Kote moun fout gen lajan. Bon nou pa fout genyen tou kote yo fout jwenn li li menm yo menm. Kote pou yo jwenn li yo menm. Ou pa genyen ou menm ou chwazi vòlò, ou chwazi fè kidnaping. Hein? Kisa malerèz yo ap fè nan lari an la pou yo jwenn gwo 15 000 dola pou yo vin pote ba ou, pou w ap sife, pou w ap bafle, ou konprann sa m di w la, epi kòm degi moun nan pa gen lavi, oh non nou lèd, nou fout lèd. Nou lèd wi nou fout lèd, mwen m pa konn sa Ayiti fè, genlè nou pran kèk pwen m pa konnen, kòm se Ayisyen tou, palmis lan jis nan san m, nan paspò mwen, ou konprann, ach la nan san mwen, nou genlè lote pi fò moun nan peyi a pran tèt de betay. Enhen pi fò moun lote pò tèt de betay men tonnè krazem nou pap ka al a tout moun non. Paske moun sa yo se malerèz yo ye, yo pa gen titre, yo pa gen non, ou konprann? Kèm ap fèm mal timoun. Pito moun yo pat montrem bagay sa la ni menm. M santi, m santi, m santi. Ooh Jezi Marie Joseph mwen tap fè yon jan pou kontwole humeur ou, pou kontwole mood ou, se nouvèl pou pa fè. Se nouvèl pou pa fè. M pral fout fèmen tèt mwen yon kote wi. Pou m pa wè, pou m pa tande. Paske m pap kapab. M pap kapab menm. M pral jwe bòlèt kilè l ye la? O midi wi, banm kouri al jwe. O Jezi Mari Jozèf, Jozèf. Oh. Tèt chaje. Mezanmi. Hey! Podyab, sa di prensès mwen an, toutou m nan, cheri m nan. Oh! Nou san kè wi mezanmi. Leta ayisyen Jezi. Bon, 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 n ap pale de dyab. N ap pale de dyab, ayisyen pi rèd ke dyab. Paske nan dyab la gen jistis. Nan dyab la yo jije w, gen jijman nan dyab la. Wi m konn sa m ap di a. Nan dyab la yo jije w. Ou konprann? N ap di dyab pa bon, dyab sesi, dyab sela. Avan dyab la kondane w, li jije w. Pou l wè si w antò, pou l wè si w gen rezon. Ayisyen san konpasyon. Distance has been. M sezi. M sezi. M sezi. Jan limyè sa long se M pa ka di anyen, m pa gen mo. Anvan anyen monte sou Twitter avèk gwo vye fransè nou, on peyi tou analfabèt, nou pa konstwi lekòl, nou pa konstwi anyen, de twa grenn nan nou ki gen chans al lekòl, ou konprann, monte ap vin anplwaye de gwo mo nan diksyonè pou montre nou se entelektyèl, madanm nou pa nan peyi, si nou pa nan peyi, kwaze bra. Gon enstitisyon polis nan peyi, polisye viktim, depi bandi anbraze l nan lari vide l atè, yo pa ame, vakabon nan lari a pi ame ke polis nasyonal, se kwa sa? Se kwa sa? Kenbe pye w mesye. Timoun m ale m nève. Ya gen afè m, ya gen bagay pa mwen maten m leve, m leve sur les nerfs. Ou konprann? M leve sur les nerfs, m leve sou kalkil pa mwen. Mwen wè sa mwen bay nan bwèlèt lan la. On kòb jounen an ka tèt, jodi lendi, mwen sa m ka ranmase. Pa mwen sa novanm pote. Ouch, m sezi bagay sa. M ale tout moun bòn jounen. Pòte nou byen. Makrèl makrèl ou pa janm rele m cheri tu me log Tu me log ou pa rele m pa ban m okenn nouvèl okenn nouvèl m pa konn si w pa la papa la yi m pa konn si w papa la ya m pa konn kote w ye m pa konn si bagay yo no bueno a la casa m pase m pa wè w. Kote kache mwen pitit banm al gade sa m ka bay nan bòlèt lan la. Semèn sa mwa sa m sou sa. Timoun m ale se t on plezi hein m ale m ale m ale al regle bagay serye. Ou konprann Ayiti se letènèl ki pou desann ki pou di yon mo pou vye peyi sa. Vye peyi kaka chen sa. Moun pa respekte moun, moun pa valorize moun, moun pa gen valè. Moun 100 valè nan peyi ou konprann. Rachou cheri ou mankem wi sou face la oh pitit. Bon ou pral m pral manke w nèt. Pase m pral remize m pral pran retrèt. M pral pran retrèt wi a Facebook. Hein m pral pran retrèt a Facebook. M ale timoun, m rele w wi chou ou pa pran menm bagay yo wi love anyen pa chanje. Kisa w di m la pitit m ap rele w. M ale m ale m ale makèl makèlis m ap rele w cheri. Timoun m ale bòn jounen.